E Ariel Henry, pa bliye mesaj ke m te ba ou an, 21 desanm pa gen dwa pran w sou pouvwa, silvouplè. E ou konnen ke 21 desanm pa gen dwa pran w sou pouvwa. E m ap pale avè w Ariel Henry, ou pral li nan Ezayi 29 ke misyon w fini, li akonpli. Ou dwe bay peyi a yon chans pou l libere, ou dwe bay lajenès. E m vle fè tout granmoun ki nan dirije peyi an, manda yo fini. Kounye a se lajenès ki chwazi pou Ayiti. Manda nou fini. E si nou pa tande minis yo, gen yon minis, minis afè, minis kilti lan, yo ban m yon mesaj pou m ba li. E dam sa yo di ke li gen pou l rann 100, minis kilti lan, paske li asepte siyen de papye, m pa konnen non li, se yon dam, yo rale vizaj li ban mwen, yo di minis kilti lan, e ke m pa ka jwenn nimewo telefòn li pou m ba l mesaj lan, men m oblije pase l atravè radyo. Tout moun ki siyen pou blan antre nan peyi a, san te kache, si w pa repanti pou mande padon, pou mande pèp la, pran mikwo pou mande pèp la padon, paske w konnen tè sa a, li pa pou blan ankò, li pa pou ameriken ankò, e ameriken ap peye tout sa l fè Ayiti trè byento. Lòt peyi pral leve kont li, lòt nasyon pral leve kont li. E menm ke l ta mete anbago, li pral jije tout moun ki antre zam nan peyi a. M ap pale avè w ameriken, Madam Lalin. E Madam Lalin, w ap mouri mò tranble, paske ou pa ka fè yon pèp ap soufri konsa. E nou konnen tout verite Ayiti deja. Matisan, nou konnen se yon milyonè ki achte l. Tout kote nan peyi a gen gang, se de milyonè ki achte l, paske la yo gen min ladan yo, gen anpil petwòl, gen anpil dyaman nan blòk sa yo. E Dye voye pale avèk nou. Minis yo, ou menm ki ap mache dèyè Ariel Henry, konnen manda w fini, rèy ou fini. E si w pa tande m, devan Dye Toupwisan ki kreye syèl la, ki kreye tè a, ki kreye lanmè, kreye sous dlo, fyèl nou ap pete nan non Abaya Yahawa, paske lè a rive pou Ayiti libere. Latè Gaya pa ka soufri ankò. Ayiti pa ka soufri ankò. E Ayiti p ap peri. E se mwen ki di sa. E m deklare Ayiti pa ka peri. E Ayiti p ap soufri ankò. E tout sa ki tranpe men yo nan mechanste nan peyi an, fyèl ou ap pete paske lè a rive. Fòk Ayiti libere. Shalom, shalom.